Lòt kesyon ki merite poze. Mwen panse fòk kesyon sa yo poze e Komite Konsiltatif Endepandan ka pral travay sou pwojè nouvèl konstitisyon an pral chèche anpil lòt ekspè nan domèn diferan pou ede l ekri yon dokiman k ap gen tout repons a kesyon sa yo. Mwen vle raple nou manda komite konsiltatif sa a genyen. Li gen pou manda pou l al chèche ekspè mete avèk li pou ekri yon pwojè konstitisyon ki, m vle sa klè, paske w a pral tande prezidan mete moun pou ekri konstitisyon. Manda komite a, li klè. Li pral chèche ekspè pou ede l nan travay redaksyon pwojè konstitisyon sa. Men yon pwojè ki dwe konsève tout sa nou te genyen kòm aki demokratik ak tout sa pèp la te reve kòm devlopman dirab. Yon pwojè ki dwe garanti solanèlman dwa fondalnatal moun e fò l di klè dwa ak devwa chak grenn sitwayen. Yon pwojè ki dwe ranfòse tout zouti eta de dwa yo. Yon pwojè ki di klè ki mòd rejim politik k ap pi bon pou peyi a. Yon pwojè ki pral ekilibre pouvwa Leta yo nan òganizasyon yo ak nan fonksyonman yo. Yon pwojè ki pral konsolide karaktè demokratik ak repibliken Leta a. Sa vle di, moun ki vle dirije peyi a dwe sòti nan eleksyon. Yon pwojè ki pral kreye amoni nan travay kolektivite yo san yonn pa mache sou pye lòt. Yon pwojè ki pral respekte kilti nou epitou konsidere evolisyon politik, ekonomik ak sosyal peyi a. Kidonk, manda komite konsiltatif endepandan sa a gwo nèg anpil. Y ap bezwen sipò Leta, sipò pèp la pou yo reyisi nan misyon yo. Ayisyen, Ayisyèn. Mwen kwè m te di l deja, men chak tan m gen okazyon, m ap di l pi fò pou lemond antye tande. Mwen pa mande chanjman konstitisyon pou m vin jwi okenn avantaj. Mwen p ap kandida nan eleksyon k ap vini yo la. Mwen pran angajman solanèl pou m òganize eleksyon lib, onèt, demokratik, enklizif ak transparan pou tout pati politik ki pral voye kandida patisipe nan eleksyon sa yo. Mwen pa gen pou m enfliyanse ni Konsèy Elektoral la, ni Komite Konsiltatif Endepandan an nan travay yo gen pou yo fè. Volonte pa m, se pou peyi a gen yon manman lwa k ap pèmèt peyi a gouvènab, ki favorize linite, enklizyon, linyon ant tout Ayisyen. Yon manman lwa ki pral mete peyi a sou wout pwogrè ak devlopman ekonomik ak sosyal. Yon manman lwa k ap met peyi a sou wout chanjman tout bon vre. Yon manman lwa k ap mete fen nan machandaj politik. Konstitisyon 1987 la, li te monte pou demoli tout enstitisyon peyi a, tèlman dezekilib la te anpil ant 3 pouvwa Leta yo. Mwen p ap chèche detwi yon pouvwa o detriman yon lòt pouvwa. Mwen p ap chèche nonplis ranfòse yon pouvwa sou yon lòt pouvwa. Men, m ap chèche amoni ak ekilib ant twa pouvwa Leta yo. M ap chèche rezoud pwoblèm disfonksyonman palman an. Gade konbyen fwa depi 45èm ou 44èm, 45èm lejislati ki antre sou prezidan Maniga se 45èm, 44èm, 44, de 44èm lejislati a jodi a. Gade konbyen fwa palman an disfonksyonèl. N a chèche konprann poukisa. M ap chèche pwoteje enstitisyon yo kont yon seri de moun retwograd ki gen nan peyi a. Yon seri de moun ki konprann ke Leta se chwal papa. Se sèl kote ke yo genyen. E lè w deside di non, prezidan bon pou mouri. Senatè di non, senatè bon pou mouri. Depite di non, depite bon pou mouri. Majistra di non, majistra bon pou mouri. Kazèk di non, kazèk bon pou mouri. Fòk Leta a nou libere l anba grif moun sa yo. M ap chèche plis jistis sosyal ak ekite nan konbat monopòl sou tout fòm. Monopòl ekonomik, monopòl savwa, monopòl pou pran desizyon nan non Leta. M ap envite tout moun vin brase lide sou zafè konstitisyon sa a. Vin di sa w panse ki dwe chanje. E se moman sa pou l fè l. Se lè sa, ou menm pou vin di mo pa w. Moman an rive pou tout sitwayen bòn volonte ki poko eksprime yo sou chanjman konstitisyon an pou yo fè sa. Fòs fè nwa yo ap bande ponyèt yo. Moun sa yo m sot pale de yo la a, yo ap òganize yo pou anpeche peyi a gen yon nouvo konstitisyon. Paske jan sa ye a la a, se leta sa a ki bon pou yo. Leta peze souse a. Leta degrenn gòch la. Se li menm ki bon pou yo. Y ap fè tout kalite batay pou anpeche peyi a gon nouvo konstitisyon. Paske se konstitisyon sa a ki pèmèt yo itilize lòt enstitisyon yo ak pouvwa leta yo pou benefisye vye kontra chanpwèl, pou anpeche peyi a benefisye bon kontra k ap sèvi majorite pèp la. Konstitisyon sa a pèmèt yo mache sou diyite pèp la. Li fè nasyon an pèdi fyète l lè l ap asiste espektak lawont k ap pase nan gwo enstitisyon nou yo. Li fè jenès la debousole, pèdi konfyans nan tèt li lè l pa jwenn bon legzanp k ap bay moun. Lè l pa jwenn bon legzanp kay tout moun ki ta sipoze reprezante modèl pou li yo. Si nou kite chans sa a pase, nou pa ofri jenerasyon k ap vini yo opòtinite pou yo genyen yon lòt peyi, nou p ap gen padon devan listwa. Listwa l ap gen pou jije nou. Nou ka tann ankò plizyè jenerasyon avan nou jwenn yon lòt opòtinite tankou jodi a. Frè m, sè m k ap tande m la, Ayisyen, Ayisyèn k ap koute m kounya la, Ayisyen nan dyaspora, Yon lòt fwa ankò, m ap anonse ke tren Viv Ansanm nan, tren solidarite a, tren linyon an, tren padon an, tren jistis ak lapè a, tren rekonsilyasyon an, tren rekonstriksyon an, tren liberasyon mantal la, tren estabilite a pral derape. M ap di nou sa. Nou nan yon moman istorik nan peyi a. Tren sa p ap fè eskal. Fò nou tout nou vini ansanm, kèlkeswa ideyoloji politik ou, relijyon w, koulè w, kèlkeswa degre richès ou, ou gen plas ou nan tren an. Paske Ayiti ke nou tout reve a, mwen gen konviksyon ke peyi sa a mwen menm avè w reve a, nou ka konstwi l ansanm. Se konfyans yonn dwe fè lòt. Se gade pou yonn gade lòt nan je, pou n dakò ke peyi a dwe chita sou respè lalwa, respè yonn pou lòt. Se pale pou nou pale ansanm. Se chita pou n chita ansanm sou menm tab, nan konsensis, pou n di men ki kote nou ye, men ki kote nou vle ale ak peyi a. Si n pa fè sa, pwazon divizyon an ap touye nou tout. Pa gen moun k ap epaye. Pa pran okenn pretèks pou w pa pote wòch pa w la nan rekonstriksyon bèl peyi sa a. Wòch pa w la, li vle di kouman ou menm jodi a ki nan politik, kouman w ap met tèt ansanm, sa vle di ni sa k nan lopozisyon, ni sa k nan pouvwa, kijan n ap met tèt nou ansanm pou nou jwenn ki meyè fason pou nou kapab konsolide aki demokratik yo. Sitou pa egzanp nan zafè konstitisyon sa a ke n ap pale a. Mwen kwè ke chak Ayisyen, Ayisyèn k ap tande m la, moman an rive pou nou bliye ti enterè pa nou, pou nou ka sonje enterè nasyon an, sa vle di enterè majorite a. E se konsa, yon jou kon jodi a, timoun k ap vini yo ava di nou mèsi. Petèt gen nan nou lè sa a ki ka gentan nan tonb nou, men n a ale avèk trankilite, paske n a genyen satisfaksyon ke nou te fè yon bagay pou peyi a. E se de dezi sa ke nou ke m anime, ki fè ke jodi a, mwen pran desizyon sa yo, de gwo desizyon petèt anpil moun di ke yo fèt twò ta, men mieux vaut tard que jamais. Paske jan m te di la fwa pase, m te di yon jounalis ke pwoblèm yo, chalè a, pafwa l anpil. Se pa, se yon vòlkan, mwen menm ki andedan l dirèkteman, li enpòtan pou m di nou ke chalè vòlkan sa a, li pi di ke sa w santi a. Paske mwen menm m anndan l dirèk. M konte sou chak grenn Ayisyen, kèlkeswa diferans ke n te ka genyen, ann met men ansanm pou n sove jenerasyon k ap vini yo. Mete men avèk komite konsiltatif endepandan sa a ke nou mete sou pye la. Se pa yon komite ki gen pou l vin pran lòd nan men pèsonn. Se yon komite ki genyen pou l al mache chèche moun ki kapab, moun ki konnen, jwenn sipò gwo ekspè nan zafè konstitisyon, pou yo kapab bay peyi a yon tèks senp, yon tèks, jan n sot di l la, klè kon dlo kòk, pou tout moun alawonnbadè ka konprann byen ki kote nou menm nou vle mennen peyi a. Mèsi anpil, ke Bondye beni Ayiti, ayibobo pou Ayiti. Merci, Monsieur le Président. Avec ces propos, la cérémonie d'installation, d'investiture des membres du comité consultatif indépendant, hein, pour l'élaboration d'une nouvelle constitution prend fin et avec les instructions du protocole, nous allons procéder à la traditionnelle photo.